moun ki mye plase ke yon sitwayèn ayisyèn k ap viv ann Ayiti ki pou pale nou de sitwayènte? M pa viv ann Ayiti, m pa ka pale nou de sitwayènte antank Ayisyen. E mwen gen doub nasyonalite. Alò, n ap pase l pa yon moun ki viv sa n ap viv e ki gen konsèy pou nou. Bonjou tout moun. Jodi a, nou pral pale sou yon sijè enpòtan anpil, ki se sitwayènte. Kisa sitwayènte a ye? E poukisa li gen valè? Lè ou se yon sitwayen, ou fè pati de yon sosyete, ou gen dwa menm jan ou gen devwa tou. Ou pa sèlman ap viv nan yon peyi, men ou angaje w antanke sitwayen pou l ka byen mache. Sitwayènte pa sèlman papye idantite, men se fason w kontribye nan lavi kominote a. Yon kontribisyon ki fèt nan respè ak solidarite. Kòm sitwayen, ou gen dwa ki pwoteje w. Dwa sa yo, dwa pou al lekòl, dwa pou pale lib, dwa pou vote, dwa pou jwenn swen sante, dwa pou viv an sekirite. E sonje, chak dwa se yon responsabilite. Ou gen dwa pou pale lib e libè pandan ke w ap respekte tout moun. Dwa ak devwa se kòkòt ak figawo, yo mache ansanm. Devwa yo se sa yon sitwayen sipoze fè pou sosyete a kapab byen fonksyone. Egzanp, respekte lwa, peye taks ou ak enpo nòmalman. Pa sal lari, pwoteje anviwònman w, epi patisipe nan lavi kominote a. Si nou bezwen yon sosyete k ap byen mache, nou sipoze respekte devwa nou. Dwa san devwa se dezòd. Konsa tou, devwa san dwa se opresyon. Paske se ekilib ki fè demokrasi mache. Sitwayènte se pa yon senp mo, men se yon konpòtman avan tou. Se chak ti aksyon nou yo ki pral bati yon sosyete ki pi jis, ki pi solid epi ki pi bèl. Se pa sèlman gade, men se patisipe. Se pa sèlman mande, men se bay tou. Se pa sèlman jwi dwa nou yo, men se fè devwa nou yo tou. An nou met men ansanm pou nou bati yon Ayiti kote chak sitwayen se yon motè chanjman.